Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. N ap salye tout abòne nou yo. N ap salye tout zanmi Facebook nou yo, WhatsApp nou yo, Messenger nou yo. Nou p ap bliye salye tout Ayisyen, kit ou te Ayiti ou aletranje, nou di w bonjou. Nou pral pale w ti koze sou Labib. Anvan nou pale w ti koze sou Labib, n ap mande w zanmi m abòne avèk chanèl Ann Pale Labib. Tanpri kite yon ti moso like pou nou, kite avi pa w nan kòmantè yo. Nou pral pale w les 5 premiers livres de la loi mosaïque ou le Pentateuque ou les 5 premiers livres de l'Ancien Testament. Ebyen, le livre de la Genèse contient trois sens différents. L'origine, la création et le début. Premye sans lan, l'origine, dans l'origine, on trouve la création, la formation et la conception. Dezyèm sans lan, dans la création, on trouve l'origine de la terre. Ebyen, dans la religion des Hébreux, la création est décrite dans le livre de la Genèse, qui est le premier livre de Torah. Dieu aurait créé le monde en 6 jours et serait reposé le septième jour. Par conséquent, la définition des cinq premiers livres de la loi mosaïque, le livre de la Genèse, c'est la création de l'humanité et affirmation de l'existence de Dieu. L'Exode, l'histoire du peuple juif pendant sa captivité en Égypte, puis de sa sortie miraculeusement sous la conduite de Moïse, don de la loi et des 10 commandements. Ebyen, nou di ke Lévitique, rituel du peuple juif. Nombre. Préparatifs pour le peuple juif en vue de se mettre en route vers le mont Sinaï et de son entrée dans la terre promise. Ebyen, le Deutéronome, c'est l'histoire du peuple Israël après l'exode, des bénédictions et des malédictions. Ebyen, nou di ke nou pral ba ou anplis dans les cinq livres de la loi de Moïse, les chapitres et les versets. Ebyen, la Genèse contient 50 chapitres, li genyen 1533 vèsè. Egzòd genyen 40 chapit, li genyen 1213 vèsè. Levitik genyen 27 chapit, li genyen 859 vèsè. Nonb genyen 36 chapit, li genyen 1288 vèsè. Detewonòm genyen 34 chapit, li genyen 959 vèsè. Nombre de chapitres dans les cinq premiers livres de l'Ancien Testament, 187 chapitres. Nombre de versets dans le Pentateuque, qui est les cinq livres de la loi mosaïque, li genyen 5882 vèsè. Ebyen zanmi m, n ap mande w, tanpri, pataje videyo a, abòne avèk chanèl Ann Pale Labib, kite yon ti moso like pou nou, e kite avi pa w nan kòmantè yo. Pa bilye zanmi m abòne avèk chanèl YouTube Leofa Production Socio Évangélique e pa bilye abòne avèk Joe KF Production TV. Se misye ki kameramann nou. E pou yon nouvèl videyo, nou pral pale w de 3 eleman sa yo ki se la patience, la persévérance et la foi. Pou konnen enpe de 3 mo sa yo, abòne avèk chanèl lan pou kapab jwenn tout dènye videyo nou gen pou n pataje ansanm avè w. Mèsi zanmi m pou yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa twò long. Mèsi paske w ap abòne avèk chanèl lan, w ap pataje l pou nou e w ap ban nou like lan. Mèsi.